Èske se vre Ameriken vle pran plas Ayisyen nan konn fè manje? M pa kwè non. Nou pral eseye pou nou wè, nou pral gade. La jan nou ap gade la mes amours, son manje, avan ke nou kòmanse, ban m salye tout abòne nou yo ki toujou pran tan ki gade nou, ok, ki toujou pataje videyo nou yo. Nou di w bòn ane, ok. Nou espere ke tout sa ou pa t gentan reyalize pandan ane 2023, ke Bondye fè w gras, Bondye fè w favè pou reyalize yo pandan ane 2024 la, ok mes amours. La nou ap gade mes amours. Sa son manje. Manje sa, jan nou ap gade l la, li vrèman gou. Jan w wè l bèl la, se konsa li gou tou. Sa se epis ke ki te prepare manje a. Sa se tout epis yo. La, nou kapab wè la yon bagay ki make spicy, more spicy Creole. Ok. Sa se yon sòt de sòs pou mete ladan l. Sa se yon piman, ok. Poud piman pou mete ladan l. Ok, la sa se lòt bagay tou, magi, poud magi ki te ale. Epi sa se yon lwil kote ke ou kapab mete li nan salad. Se avèk li nou te fè. Alò, se pa mwen. M pa ban nou manti, se pa mwen ki te prepare l. Se yon gason ki prepare manje sa. Menm jan w wè manje sa bèl, manje a se konsa tou li gou. Ok, manje a kòman l prepare? Nou kapab wè la, manje a gen ekrevis, manje a genyen hotdog, manje a genyen ze, manje a genyen diri, manje a genyen kawòt, manje a genyen pwa. Kòman l te prepare tout? M pral eksplike nou. Li fri avan li te mete diri a bouyi de kote. Lè l fin mete diri a bouyi de kote, li fri hotdog la ansanm avèk ekrevis la. Lè l fin mete fri l, apre sa li fri ti pwa, se pa anpil pwa. Lè fini, li vin mete kawòt la fri, apre sa, li vin melanje tout ansanm ki vin bay rezilta sa. Apre sa, sa se yon sòs kote ke li te genyen. Nou konnen manje, pa gade sou fou a ki nou wè manje tonbe sou li. Nou konnen depi se gason, gason pa fè manje menm jan ansanm avèk fi. Ok? Gason lè l ap fè manje li menm, li toujou sal tout bagay ki genyen. Oh my God! Fi vrèman diferan de gason. Fi lè l ap fè manje, li toujou pran prekosyon pou l pa sal bagay li. Men gason li menm li pa bezwen konnen. Li kite travay pou fi fè. Li pa bezwen konnen. La, sa se yon sòs kote ke li te genyen, li vin mete li sou manje a. Kòmsi lè l ap fri, pandan l ap fri a, pandan manje a ap fri, epi li vin mete sou li. Ou wè manje sa, ou pa menm bezwen sòs pou manje l. Ou pa menm bezwen sòs. Ou jis manje l konsa. La, nou pa p rete pale twòp, nou pral eseye goute l pou nou wè èske l bon vre. La, sa se asyèt nou kote ke nou te gentan prepare asyèt nou pou nou wè èske l bon vre. Nou pral goute la. Avan, an nou goute yon ti ekrevis pou nou wè èske li bon vre. Mes amours, manje a bon. Li gou. Ok? Li vrèman gou. Men ou menm, lè w ap fè manje pa w la, mwen menm, lè m ap fè l tou, m kapab mete epis m vle. Nou konnen Ayisyen nou menm, nou toujou prepare bon epis nou. Ok? Bon epis natirèl nou, nou konnen nou renmen sa anpil. Men nou menm, lè w ap fè pa w la, ou kapab mete epis ou vle. Epis ki fè w gou. Si se epis blan ou vle mete, ou kapab mete. Si se epis ou renmen, ti epis ayisyen, ou kapab mete. Paske pou mwen menm, se pa paske m ayisyen, m toujou renmen lè manje m gen ti epis lakay. Epis lakay la vrèman gou. Li gou vre. Li gon jan, li gon yon odè pou l ba ou. Oh my God, li vrèman bon. Ok, la nou pa pale twòp paske nou grangou, nou bezwen al goute pou nou wè kòman sa ye. La nou gen asyèt la, ann kòmanse pran yon ti kal. Nou konnen menm si nou wè l piti, li gou. Nou konnen lè l piti a, li plen vant ou rapid. Pou manje w gou, ou vle manje a nan kòmsi manje a, gou manje a ou bezwen an, ou pa fè twòp manje. Ok? Si ou vle manje a gou, pa fè anpil. Fè yon ti kras pou kapab wè gou manje a. Men si w al nan fè anpil manje, ou p ap jwenn gou a vre. La nou pa pran twòp, nou jis pran yon ti kal pou nou kapab wè. Wè sa la, l ap plen vant nou. Ok, paske depi se piti, li gou. Ok, gou a vrèman bon. Menm si m poko goute l anpil, pou mwen menm se yon gwo kiyè pou m ta pran pou m goute. Ok, sant manje a gentan ap touye m. Ok, sant manje a gentan anvayi m la tèlman manje a gou. Mes amours, mwen te espere ke ou te gade ti videyo sa ansanm avèk mwen. Ok, ou menm, lè w pral prepare pa w la, ou kapab mete kantite bagay ou vle, ou kapab fè l avèk ki epis ou vle, ou kapab mete plis bagay ou vle. Si w vle fè l plis tou, ou kapab fè l plis. Ok, mes amours. Al eseye l, prepare l konsa, w a vin ban m rezilta pou di m èske l te bon vre. Menm si l gen bèl koulè a, li bon konsa tou. Bisous, à une prochaine vidéo. Ciao, ciao.